Salut, salut tout pèp ayisyen m yo, frè m, sè m yo. Nan yon ti tan tou kout, m kouri vin bay yon ti kòmantè sou bagay sa. Mezanmi, ouvè zye nou tande. Ou wè le moman bagay sa ap fèt la la, si nou kouri nan tere prezidan, nou pap jwenn jistis non. Nou sipoze kenbe prezidan nou la, anvan l boule kite limyè, pa vre? Kenbe prezidan nou nan glas. Kontinye mande jistis. Ameriken dwa pran responsablite l. Èske w konprann? Tout peyi ki enkli yo, yo pral dèyè defann tèt yo. Yo beye w nan farin. Y ap chèche fè kèlke choz pou yo fè w konnen ke y ap chanje w, anyen serye. Non, Ayiti sipoze gen fòs lame la, tout ekipman nèt, bato de gè, avyon de gè. Nou gen menas tout kote. Vwazen ap menase nou chak jou. Hum? Kòman w ta ka konprann Ayiti, an Amerik la la, yon peyi ki fè yon pakèt bagay deja dan listwa. Sa k manchèt pou l ap goumen, l pa gen materyèl. Hum? E nou, an Amerika a nou ye. Se yon wont pou Ameriken an. Ameriken sipoze pran responsablite l. Si w pa ka fè travay ou, bay yon lòt moun fè l. Èske w konprann? Paske yo menm yo fò. Si bagay la kreye lakay yo, y ap bat pou yo defann tèt yo. Yo ka bere w nan farin la, 1 an, 2 zan, ou ap byen viv aprè w tonbe atè ankò. Non, bagay yo sipoze rete pèmanan. Nou gen twòp tan n ap soufri. N ap voltije, vole tankou bèt volay al tout peyi. Gen kote n rive menm pyebwa pa vle ba nou kote pou n poze. M pa bezwen di w. Nou sipoze ouvè zye nou. Pandan tout nasyon sa yo deside kanpe pou yo mennen envestigasyon de lanmò prezidan nou an ki mouri an. E nou gon lòt bagay ankò pou nou fè. Nou sipoze gen prezidan nou la, nan glas, poko kouri antere prezidan an. Depi nou kouri antere prezidan an, m garanti nou, y ap plis woule nou nan farin ke yo ba nou jistis. Prezidan sa a, se sou li pou jistis trase an Ayiti. Sa se yon dezyèm endepandans nou pral pran, menm jan lè Desalin te mouri. Nou sipoze ouvè zye nou. Si nou kanpe an egare, m garanti nou, tout peyi ou wè ki enkli nan pwoblèm lanmò prezidan an, e tèt yo y ap vin defann. Pa gon peyi k ap antre la a, menm si l ta sal nan dosye a, pou l pa bat pou l netwaye tèt li. Alò, moun nan vin mennen envestigasyon, ou sipoze kanpe la pou w wè tout prèv la. E sa w bezwen an fò w jwenn li pèmanan. Lame Dayiti sipoze rekanpe pi di ak tout materyèl la. E nou gen vwazen an k ap ban nou menas chak jou. Yo menm yo prepare ke nou. E nou menm se nou menm ki papa patri a. Se nou menm ki papa libète a. Nou sipoze angaje ameriken ak bagay sa pou l pran responsabilite l. Èske w konprann sa m ap di nou an? Fòk li pran responsabilite l. Si nou kanpe an egare, nou kite fasilite pase. Yo ka fè 6 mwa yo benyen nou a diri, manje, pran peyi ayisyen antre Etazini, tout ayisyen kontan. Aprè 2, 3 zan, kontra koupe, tout bagay vin pi mal, nou p ap gen respè nan mond lan. E la pou tout Ayisyen jwenn respè, pou tout Ayisyen ki te deyò yo antre vin envesti. Depi gen avyon de gè, bato de gè, elikoptè de gè, nou gen cha blende, tout bagay nou nèt, ekipman nou byen prepare nan Amerik la. Se yon wonte l ye pou Ameriken wi mesye. Yon peyi, premye pèp nwa ki libere, hein? Ki an Amerik la la, se li k pi sal, se li k pi lèd, epi nèg yo ap fè kòb chak jou sou do l. Yo, se yon wonte li ye pou Ameriken an. Ameriken sipoze pran responsabilite. Si w enkli nan sa, m dakò, ou mèt pouli tèt ou, men bay peyi a libète l, bay peyi a chans li. Pou nou menm nou ka reprann nou ankò, paske nou pran twòp imilyasyon nan lòt peyi. Tout Ayisyen ap voltije, vole tankou bèt volay nan tout peyi. E prèske majorite peyi prèske pa respekte nou pa rapò de jan lakay ap fonksyone. Non, li pa fè sans. Li pa fè sans. Nou sipoze li lè li tan pou nou deside tou gade ti Repiblik Dominiken an la. Lè w ap gade Repiblik Dominiken, m p ap ba w manti, se yon New York City li ye pou Ayiti. Hein? Li pa ta dwe konsa. E se e nou menm ankò k ap achte nan men yo. E se nou k pi pòv yo di nan lemonn. Kote n jwenn kòb sa yo pou n ap achte nan men pèp e ke se pèp pòv nou ye? Non, manti, se yon politik. Yo met tach sou do Ayiti. Non, li pa bon konsa. Tout moun ki enkli yo dwa mare. E prizonye yo nou pran. Nou pa sipoze libere yo pou y al pran prizon ni Etazini, ni Kolonbi. Li sipoze peye pèn li an Ayiti. Se la l te fè pèn li, l ap peye l la. Ayiti sipoze gen yon gouvènman k tou kanpe la a, se gouvènman sa a ki pase lòd li. E tout prizonye ki lakay Ameriken, ki Lafrans, ki nan tout lòt peyi yo, Ayiti sipoze mande tout prizonye sa yo pou yo vin pran pèn yo an Ayiti.